sound right, boys. Pokipo, Pokipo. Monchè, ann ale non. Monchè, nou pa ka fè isi non. Se lè n t ap vini an nou te fè isi. Kounye a n fè isi, moun yo ka kwaze avè nou la wi. Nenpòt bagay l ap pase. Monchè, sa yon premye kou toujou wi. Ay! Alelouya! Men lòt pwochèn pou yo papa, nan menm pou yo wi. Pokipo, lage sa monchè, pa kenbe monchè. Kite, poko. Non, senti sa se pou pastè li ye monchè, pokipo. Oh, apa w pase ou pa salye menm sa k genyen? Bon cheri, fò w pran ti pasyans pou mwen, m konn Non, mache sou mwen, mache sou mwen pou pale avè m, ou kanpe jouk lòt bò, epi ou kanpe w ap pale avè m, bonswa. Kòman w ye? M pa pli mal, e kote w ye m pa wè w, ou fin achte afè m kredi, ou pa janm sonje pou pase bò kote m nan, epi se konsa moun achte kredi? Di m non. Bon cheri, ou konn kòman bagay yo ye, ou konn Sendomeng nan yon peyi danjere depi lè kowona vini an, bagay yo yon ti pa nòmal pou ou konnen. Se pa gen travay, prèske m pa nan travay. M te achte bagay nan men se vre, men m konnen m t ap jwenn kòb la. Men m poko jwenn kòb la, pran ti pasyans pou mwen cheri. Men mwen m p ap dakò l konsa paske ou fin achte bagay la kredi, ou bliye kote w te soti lè w te vin achte a. Menm kote w te soti, ou te vini, ou te achte a, se menm la m toujou rete. Se w k toujou pase bò kote m. Men cheri m konn kay la, men se kòb la m pa gen, m pa vle pase pou joure m. M gentan konn ki moun ou ye, m renmen joure moun pou lè moun achte nan mwen ou pa peye. Wa m si w wè m poko ka peye w, m poko jwenn kòb la, fò w pran ti pasyans pou mwen. Ou konn se jou samdi yo peye prèske, nan lasemèn sa m pa travay. Ou konn bagay yo pa oke pou mwen. Ou konnen m di w, m bon, m gon madanm lakay la fò m bay manje. Ou konnen menm madanm mwen m pa bay manje. Dèske m pa gen kòb, fò w pran ti pasyans pou mwen cheri. M ap peye w, w ap tann mwen mèkredi. Ou konn se jou samdi yo peye, m ap pran kòb la nan mayèt la m ba w, oke? M p ap pran sa nan men w, paske kòb mwen gen yon mwa deyò, m p ap pran sa nan men w. Paske lè yon moun ou gen yon ti kòb nan men w, se mache pou mache avè l epi pou l rive plis. M pap janm pran sa nan men w. Jèn gason pa jèn chen. Fè respè w. Cheri ou pa men tout bagay sa. Ou pa m konnen m gentan konnen depi yon moun ap bat solèy la vre, ou konnen depi w achte bagay la se pa pou mwen pran bagay la. M konn sa cheri. Pran ti pasyans pou mwen epi tou m ap peye w mèkredi. Mèkredi tande, mèkredi. Mèkredi ou di? Mèkredi. Kenbe mo w. Ok mèkredi m di. An men ok dakò. Ok m kontan wi cheri poutèt mwen sa. An men ok dakò. Non, li pa yon mal. E l pa janm yon mal. Labib di konsa, kot bourik lan mare a, se la l dwe manje. Kot bèf lan mare a, se la l dwe bwè dlo. Donk, e l ale, li menm ale pi lwen pou l di, si w pa travay, ou pa dwe manje. Mwen menm si m ap travay, m sòti deyò a, m al nan evanjelizasyon, m travay, m evanjelize moun, se nòmal si m pran yon bagay nan men ti jennonm nan, m pa fè l anven. Si m pran sa m pran nan men l lan, li pa anven, li fèt an reyalite paske m travay. M travay, m dwe manje. Jezi di sa, si yon moun pa travay, ou pa dwe manje. E youn nan bagay ki enterese m e ki ban m plis kouraj pou m kontinye frape, se ke malgre sa m ap di a se yon fo, se yon fo pastè m ye, men sa m di yo tonbe aplon, tout sa m di yo se reyalite. Sa m di yo yo nan lavi jennonm nan vre. E sa ban m plis ankourajman e pou m pran lari an la. M pral fè yon jan la pou m pran lari an, pou m ka chache plis bagay. Men youn nan bagay ki fè m pi byen ankò, e se ke ti sa m pran an nan men l lan, se li k itil mwen, m pa t menm gen anyen pou m bay timoun yo manje, manman yo pa la. Sa vle di nan lavi, se sa k fè nan lavi, kèlkeswa sa moun ap fè, kwè nan tèt ou. Atè maten m voye Mimoz, Mimoz pa janm retounen l, e l pa rele m nan telefòn pou l di m èske se yon pwoblèm li genyen e m pa konn sa k pase. E se yon bagay m p ap ka tolere nan men Mimoz non. Paske se yon bagay ki vrèman grav, paske m pa konprann sa k jwèt sa k jwe a m pa konprann li. Jis m ap tann li vini pou l di m sa k pase paske li pa rele m, li pa di m sa k genyen. M remake Stevenson trè trè anbisye. Kòman misye te kab konprann tout tan m pran m ap aprann la parole de Dieu, m ap li labib, li konn tout minwi inè m chita avè yon bib nan men m m ap li, tout lè m lekòl lan se mwen k ap fè kou bib. Misye pa janm dakò aprann yon vèsè labib. Kounya misye te ka konprann, misye vle premye ti bagay m fè, premye ti bagay m fè nan moman evanjelizasyon m, premye ti kichòy ki antre, misye te gentan vle pou m pataje l avè l. Men se pa ti bagay sa m te pran lòt jou la. Gad kòman m gentan gen yon bèl grenn chemiz la. Bèl grenn chemiz, m kòmanse ap byen abiye la. E akòz ti sa m te pran nan men patnè a. E sa k pi bèl lan, tenis lan, m panse se yon fake li te ye. Epi tenis lan, se tenis lan m vann pou plis kòb. Love Mika, oh pa kite Manouchka ka fè w fè rans, fè bagay, fè sesi. Kwè m nan la, pa kite chans ou ale non. Kwè m, se ti boujwa m ye. Tout fanmi m nou bo, tout paran m nou bo. W ap byen gade m pou wè m sanble yon ti boujwa, wè sa m di w m ap dòmi nan kay pou kò m. So, pa kite chans ou ale. Se tante, tante chans ou. Demen pou w a di w pa gen chans. Boujwa m ye, wè ti bekàn sa k nan men mwen la, so. Se pa pou bekàn pou mwen, non, avè machin m woule nan fanmi mwen, sa m di w non. Se machin m woule, m pa woule bekàn. So, m ap fè yon ti spò maten an epi Jezi m met bekàn nan, sa m di w non. Dulok, e lekòl yo mete m, men m pa nan bagay fè renmen kounye a, e lekòl mwen yo mete m. Men cheri, so. Moun ale tande, e ou gentan tande Dulok pa ka pale la, ann ale tande, ou kòmanse fache, ann ale tande ou menm. Ey, ey, e ou menm, e ou menm Manouchka, e pa ti manno non, e pa ti manno k la non. Ann ale tande. Se Dulok ki la, e pa ti manno non. A vin fè m pale anpil la, m pa renmen sa fè m mwen menm non. Love Mika, bat demen pou pa di w regrèt. Bat demen pou pa di w pa gen chans. Bon kenbe lòt ti azizwèl la ka pou l pran pòz ou. Ok dakò tande. Depi maten m voye w al chèche yon bagay men w pa janm retounen, sa k pase menm? Ah bebe ou konnen afè blokis ki fè m rive an reta bebe. Men ou pat janm rele m di w si w pran nan blokis non Mimoz. Ah m pat rele w, lè fini dja kite bagay sa, a kiyès ou konnen m kote la ki fè m fache la? Men se pa kesyon kite bagay sa. Ou pa janm di m kote m te wè w la kisa w resi non. Ah bebe, mèt ou kite bagay sa, m fache la. Ebyen di m non, sa k pase? Ou konnen a bwa sou grenn m sot kontre la, ti patnè ki dwe m machandiz mwen li pa janm peye m, li fè m fache. Ah. Sa, poutèt sa pran move konsa? Wi, poutèt sa bebe, bon li pa janm vin peye m. Men nan ki pou w avè l? Ah, m tèlman kase met nan men l, m mete nan bòl li. Bon si m, se tèt li m t ap kase. Ou pa dwe konsa non Mimoz. Petèt moun nan ka rive l dwe w jodi an, li pa ka peye w. Se ke de tout fason ke ou pa dwe joure l pou lajan, petèt lajan se yon bagay k ap pase, ou wè sa m vle di w la. Se ke si se li konn achte nan men w premye fwa, m wè l konn vin la l peye w alèz. Ou wè sa m vle di w la. Men si l dwe w jis ou rankontre avè l nan lari, ou al di l betiz nan lari tout moun ap gade. Bon se yon bagay ki enposib, ou pa dwe joure moun pou lajan paske lajan l ap fini men l ap toujou rete, ou wè sa m vle di w la. Ah men ok dakò, men pa gen pwoblèm. O sèl ki la sa men. Oh, Absalon, kijan mò la menn? Ah, ou konnen menn. Nèg poze menn, nèg anfòm. Pa vin di m bagay jan w mete w la la menn pou vin fè m kwè nan ou non papa. Oh, ou konnen sa deja menn. Moun legliz m ye menn. Oh. M pa menm moun deyò ankò menn. Depi kilè w moun legliz menn? Ah, ou konnen menn. Bondye retire m nan sa m te ye a menn. Ah, m vin yon lòt moun kounya menn. Ay pa vre non frè m. Ou jan m konnen w ye papa. Bagay menn lontan menn ti poul moun pat ka pase devan ti kabrit menn janm konnen w te vòlè papa pa vin mete w konsa la bagay pou fèm kwè nan ou non frè. Yo, silans fè bri ke bal menn. Ki tenten misye ap vin dim la menn? Sa w fè a m pa renmen l ditou non apa. Ou pa tande kisa? Yvon, daprè ou menm ou genlè panse pandan m ap rele w pastè a, e pastè ou gentan ye pou sa? Oh, kisa m ye? Yo, Yvon, m ap di w sa jodi an, pa bliye sijè fo pastè a, e mwen ki te vin avè l. Si w konnen depi kounye a w kòmanse ap pran bagay w ap vin gate bagay w la, m ka denonse w Yvon. Sa sèlman m di w frè m. Kite m di w, nou menm Ayisyen, nou gade anpil fim blan. Poukisa se vye aspè negatif yo ke nou pran, nou chache adapte? Yvon, ti patnè m te fouye tou dènyeman an. M konn kay misye wi. Ou konn kay misye, sa vle di ou pral pale misye de se fo pastè m ye? Yvon, m ka al chèche misye m mennen misye lakay ou baz. Pou misye, pou remèt misye tout sa ou te pran nan men l tou dènyeman ou papa. Kòman se non ap di sa, mwen m pa konn misye. Se la m toujou al pran ti akasan m wi. Lè l midi menm, se la m toujou al pran ti graten bò manman misye a paske bagay yo pa bon pou mwen. Monchè, ann kite sa la. Nou se, dra sal lave nan mitan fanmi. Ann regle sa n vin regle a la. Jodi an la pou n fè yon bèl kou. Monchè, depi nan somèy mwen la m gentan wè n ap gen yon bèl kou. Depi nan revelasyon m la, jodi a n ap gen yon bèl kou. Ann regle bagay nou gen pou n regle, epi n a fè lòt bagay yo aprè. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Kòm sa kòk la di lè l atè, lè l monte pye bwa, se pa sa l di. Pa bliye w te di m sa deja. Antoulèka, pa gen pwoblèm. Pa okipe w zanmi, ann fè travay lan. Nenpòt sa nou fè, n ap separe l 50 50. Men pandan n fin fè, kòmsi n fin fè yon kòb nan lari a la, se pa nan lari a lè n fè yon ti kòb. Se nan lari a, menm jan nòtrejou lè w ki t ap mande m pataj nan lari a. Bon, e si patnè a t ap vini? Li t ap kitan wè se fo pastè m ye. Yvon, Di w yon grenn bagay, ou konnen mwen m se nèg k renmen kòb mwen papa. Kote fè a cho a e la pou m tou bat li frè. Piga w sot fimen deyò a la bay menn wap vin eksplike m anpe bagay wap vin di m silans fè bri ke bal menn pou jan m te konnen w ye lontan menn. Yo, Pou Bondye retire m nan sa m te ye a men. Kounya m se yon lòt moun, m pa menm moun nan ankò men. Tenten misye ap vin di m la menn, li se yon lòt moun. Pou m ta konn yon lòt moun vre baz, fò kabrit ti Jan ou te vòlè a, poul te ti Joslin ou te vòlè a baz, fò w ta remèt tout wi baz pou m ta kwè nan ou wi frè. Baz, m di w sa deja men. Bondye retire m nan sa m te ye a men. Kounya la men, se yon lòt ide Bondye mete nan tèt mwen men. Lòt semèn nan la men, m pral kòmanse preche moun yo nan lari a la men. Yo, sa Bondye met nan tèt mwen men, kounya la, m pral kòmanse pa chita kote nèg ki gen bout pantalon bay sa yo men. Oh, ki tenten misye ap vin di m la men? Pa chita bò kote nèg a bout pantalon men. Yo. Si m, wè, si w konn sa k pase frè, kòb bòz Ti Jeff la baz, pito pote l ale tande frè. Ah monchè Samuel men, m di w sa deja men. Bondye peye tout dèt sa yo pou mwen deja men. Ki tenten misye ap vin di m la Bondye se peye tout dèt sa yo pou ou deja? Chita vòlè bay moun, pran bay moun kredi, w ap vin di m Bondye peye dèt sa pou ou frè. Yo baz, pa kòmanse pa deplase devan m la tande frè, si w wè m p ap fè yon aksyon devan w la tande baz. Sa ap vin enève m la menn. Kèk batri legliz la misye bezwen vòlè wi menn. Bagay wap dim konsa apre bagay nap pale sa kote nou fin fè kou a moun nan fin ale pataje ba yo banm pam nan. Nou pa ka pataje l nan lari a zanmi m, y ap dekouvri nou, biznis ou ap kraze. Ou wè zòn mennen w lan la? Se zòn anpil blòdè se la yo toujou pase. Ay jodi a la m kanmenm, n ap fè yon kou kanmenm. E se pa nenpòt ti kou piti, se yon bèl kou n ap fè jodi an. Antouka Yvon, pa gen pwoblèm. So n mete nou, n mete nou sou aktivite pou n fè kou a. M pa ta swete kòmsi pou sa yo tounen fèt jan l te fèt la ankò papa. Pa gen pwoblèm. Depi wè m fin fè kou an la, kite m al lakay. Aprè m rive lakay tcheke m, nou pap ka separe kòb nan lari a. E mo lakay la m pa renmen Yvon. Ah tande m zanmi m. Bon si n ap, isi gen vòlè. Si pandan n ap separe kòb la yon vòlè pase l pran l nan men nou. N ap fin fè kou an, depi m jwenn kòb la, nenpòt sa m jwenn nan tcheke m lakay la aprè n ap separe l. Ou pa konprann mwen? Anben oke, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm Yvon. Anben oke, n ap al travay wi. Ou konn ba yo apa m pa fin tèlman konn chan yo, jan ou konn sa, ki chan n ap pran jodi a la papa? N ap pran san kreyòl la. N ap pran san kreyòl lè Jezi mouri sou kalvè, lè Kris mouri se te pou mwen, n ap chante l avèk yon bèl, n ap fè kòmsi se moun ki gen onksyon anndan nou. Epi lè m kòmanse ap ranpli, m ap bagay, epi w gon jan w ap Nenpòt moun k ap pase la, Yvon, li pran kou. Nenpòt moun k ap pase la, n ap brase l kanmenm. Li pran kou, Yvon, nenpòt moun k ap pase la. Epi lè w wè m ap fè kòmsi m ap bagay la, mete w ap fredone. Se kòmsi w ap leve men w anlè ou gon jan w ap bagay pou moun nan ka santi nou gen onksyon anndan nou. Epi n ap, ann kòmanse chante nou, ok, san kreyòl la. Chante l mwen. Lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande èske m a konnen konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, Jezi konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, lamou san fen, alelouya, konbyen mwen dwe. Ka Kris pou mwen, alelouya, mwen konnen sa Kris fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe, Sovè mwen nan, Sovè mwen nan, alelouya, Jeztemani, mèsi papa, te pase pi gran agoni, se pou mwen menm, se pou mwen sou, alelouya, glwa a Dye, soufrans lan te ye, mwen pa fin di l, konbyen mwen dwe, Jezi konbyen mwen dwe, konbyen mwen dwe, alelouya, ou menm jèn gason, ou menm jèn gason, Bondye ap rele w, alelouya. Nan se te amou. Alelouya, Bondye gen lanmou pou ou jèn gason. A Jestemani, Bondye dakò bay lavi l pou ou. Alelouya, glwa a Dye. Oh papa, mèsi Bondye. Nan a Jestemani. Oh Bondye, sovè m nan pase soufrans pou ou jèn gason. Li pase soufrans pou ou, vin m pale w jèn gason. Jezi ap ba ou lavi. Jezi vle ba ou lavi. Alelouya! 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 Glwa a Dye! Mèsi pou jèn gason sa. Oh papa! Yo chache touye l deja wi. Y al vann li nan dyab wi papa. Oh alelouya! Kite m di w jèn gason. Ou gen yon tonton dènyeman la. Ti kont sa w te gen avè l la. Oh mèsi papa! Mèsi oh papa! Glwa a Dye! Mèsi Senyè! On ti kont ou gen avè yon tonton nan yon ti pale. Nan sware l ki t al nan pye Monben an pou ou wi. Se Selès ki kanpe wi, se lame syèl la ki kanpe. Se Bondye ki dakò ba w lavi. Alelouya, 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 glwa, alelouya, glwa, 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 alelouya, alelouya. Mèsi papa, mèsi papa pou jèn gason sa. Bondye vle sove lavi w, ou pa gen chans nan lavi w. Tout sa w fè pa bon pou ou. Menm ata fi ou pa ka jwenn. Tout kote ou pase. O papa, tou dènyeman la ou gon ti fi k ba w imilyasyon, li joure w. Men Bondye kanpe jèn gason. Jezi vle sove lavi w. Alelouya! Glwa a Dye papa. O mèsi Senyè pou jèn gason sa. Wi, al vann li nan dyab papa, ou pa kite yo pran l. Lè Kris mouri, se te pou mwen. Jèn gason, alelouya. Nan tout sa m di yo la, konbyen bagay ou konstate ki verite? Alelouya. Pastè, tout sa w di yo se verite. Mèsi Bondye. Mèsi papa. Mèsi pou jèn gason sa. Men èske ou prè pou bay Bondye lavi w? Wi, pastè, m prè m bay Bondye lavi m, pastè. Ou prè pou bay Bondye lavi w? Ou èske konbyen bagay ou, kisa w prè pou bay Bondye menm aprè lavi w? Kisa w prè pou bay Bondye pou rekonpanse Bondye? Pastè, m vle ba w tout sa m gen, men se yon bagay m pral, se bèt m pral vann ba w tout sa m gen. M ap kòmanse ba w tout sa m gen sou mwen la. Alelouya, mèsi papa pou jèn gason sa. Kòmanse bay sa w gen. Dyak la fè travay Bondye a. Alelouya, mèsi Bondye, mèsi papa pou jèn gason sa ke w achte lavi li. Ou epanye l, yo vann li nan dyab, yo pa ka pran l. Yo bay li nan bann chanpwèl, nan kafou, tout sa yo fè, yo pa ka jwenn li. Sa manke gason, pou sa Bondye fè pou ou. Mèsi Bondye. Dyak la fè travay Bondye a, dyak la. Alelouya. Mèsi papa, mèsi o Bondye, ou menm ki se Bondye ki tou pwisan. Mèsi pou jèn gason sa. O fè travay Bondye a, dyak la. Alelouya, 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 alelouya. Mèsi papa. Alelouya, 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 alelouya. Ay, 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 ay. Alelouya, ay. Mèsi papa. Jèn gason, apati de jodi a, m ap fè yon priyè pou ou, yon priyè. Kote ke tout sa ki kòm bagay ki mal nan lavi w, pou yo kite lavi w e ke Bondye renye nan lavi w. Dye toupisan, Papa m ki pi wo nan syèl la, ou menm ki se Bondye k ap renye, ou menm ki se Papa e Wa dè wa, ou menm ki se premye e dènye, Alfa e Lomega, pa gen tankou w e p ap janm gen tankou w. Mèsi pou jèn gason sa, Papa, malgre tout sa yo fè dèyè l, o Dye, yo vann li nan bann chanpwèl, tout fanmi l leve kont li pou touye l, men ou menm, Papa, ou dakò ba l lavi, ou kanpe pou li. Ou mete lame syèl ou a bò kote l, Senyè. Menm jan w di l nan pawòl ou, o Dye, ou toujou met zanj Bondye kanpe bò moun ke ou bezwen yo, Papa. Mèsi pou jèn gason sa a. Apati de jodi a, resevwa nanm ni pou nou, Papa. Resevwa nanm ni anpè. Resevwa lavi jèn gason sa a. Apati de jodi a, mete non l nan kaye de vi an. Mete non l nan kaye de vi an, Papa. E o dènye jou, pou l kapab renye avèk ou. O dènye jou, Papa, pou l kab renye avèk ou nan syèl la, e pou tout tan, e pou tout letènite. E tout moun, tout espri mechan ki te dèyè l, tout espri, tout kote ke yo t al vann li nan dyab, ke nou deklare, o non de Jezi, o non de Jezi, ke yo san zefè. Alelouya! Jèn gason, apati de jodi a, alelouya! Alelouya! Alelouya, glwa! Jèn gason, ou mèt leve. Ou mèt leve, jèn gason. Apati de jodi a, ou se yon lòt moun. 2 Korentyen 5, 17. Ou vin yon lòt moun. Ou mèt ale, pa gen anyen ki ka rive w. Pa gen pouvwa sou lavi w ankò. Non ekri nan kaye syèl la. Alelouya! O papa, mèsi Senyè pou jèn gason sa. Alelouya, glwa. Alelouya, glwa. Glwa. Yvon. Gade Yvon. Sa Yvon te gentan gen la? Glwa. Gade monchè, Yvon monchè. Oh, oh, gade Yvon mesye. Sa k gen la Yvon? Dat nèg la rete la pou m bay. Jodi a gon bèl kou wi. Bèl kou k fèt la Yvon. Gen bagay. Ban mwen valiz sa. Kèt mesye jan pastè. Ou pa ka kouri pran valiz la menm konsa. Non, talè, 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 talè. Nou pa ka, sonje m te di w nou pa ka diskite bagay yo nan lari. Oh, oh, men valiz la gen lòt tenis.